Bondye beni nou tout. Non pa m se Sè Cassie. M ap envite tout moun ki di ke yo se kretyen, sitou lè kretyen komèsan, de kretyen k ap vwayaje avèk bal pèpè, de kretyen k ap fè kanntè, de kretyen k ap achte machandiz pou vann e revann, tande sa m pral di nou, de kretyen ki gen boutik, de kretyen ki gen bak k ap vann, de kretyen ki gen biznis, tande sa m pral di nou. Paske ou pa ka kretyen nan yon sèl bagay, se nan tout sa w ap fè pou kretyen. N ap gade pou nou wè la, kòman gon pakèt bann bri kouri, swadizan ke sektè evanjelik la kanpe, yo di non, yo pa dakò pou prezidan vote pou mas, pou gason marye a gason, fi marye a fi. Men nou ipokrit anpil. E nasyon ayisyèn sa w tande a, si w ta wè gon grenn ayisyen ki reyisi espirityèlman, se la men de Dye ki dirije l. Pou kòmanse, gon pakèt dam misyonè, gon pakèt bann sè entèl, frè entèl, ou tande yo se kretyen, yo gen biznis, nan biznis y ap fè a, ou jwenn tout kalite rad, pantalon chire, ti rad kale kò, ti rad do touni, bout pantalon, bout bagay, tanga, tout vye kalite bagay, fo cheve, makiyaj, bijou, tout kalite koze, epi w di w se kretyen, ipokrit. W ap vann rad de vè gwonde, gen de seri de pantalon gason w ap vann, de pantalon mwatye, de pantalon kapri, de pantalon stretch ki sere gason, se pou omoseksyèl yo fè pantalon sa yo. So, kot Sentespri k nan ou a? Depi se devan lajan nou pa wè Bondye, bann ipokrit. Se sa k fè w wè m di, depi w wè yon Ayisyen reyisi nan sektè evanjelik la selon volonte Bondye, se men Bondye menm ki kenbe l. Paske Ayisyen ipokrit anpil. N ap vann rad kout epi n ap di wi Seyè ede jèn fi sot nan pwostitisyon. E n ap vann rad pwostitiye. Ebyen si n ap vann rad pwostitiye, fòk gon pwostitiye k pou achte l. N ap vann pantalon gason chire fling fling, pantalon gason sere mwatye kapri, e sesi bagay sa yo se pou omoseksyèl, pou masisi yo fèt. W ap vann yo e w vann yo chè. Epi w ap vin di w pa dakò pou gason marye ak gason. Ou s on ipokrit. W ap vann rad, bout rad, rad jèn fi ap mache toutouni, de vye pantalon fanm a fanm ki envante pou fanm a fanm, epi w ap vin di w pa dakò legalizasyon. Nou ipokrit anpil. Nou mechan anpil. Nou pa bon. Men repanti. Hein, ou pa ka di m ou se kretyen, w ap vann fo cheve. E lapawòl fè w konnen ke n ap sèvi yon vrè Dye. Kisa fo cheve ap fè nan men w? Kisa fo cheve ap fè? E pa mele nou sa. N achte yo 2 dola, 3 dola nan pèpè Ozetazini, nan raje yo, nan fatra nou ranmase yo. Epi nou fè yo fè pil. Epi n al vann yo Ayiti pou 300, 400, 5000. Epi nou pa wont, nou pa jennen. Nou pran lajan sa, nou bay dim ladan l, nou bay lakòlèt ladan l, nou bay pòv manje ladan l. Lè fini ankò nou di nou se dam misyonè, nou se sè entèl, frè entèl, bann mechan. Jezi ap vin pou nou. Alò kijan w te ka fè konprann ou s on kretyen w ap vann rad dekòlte, rad devègwonde, depi moun nan met rad la sou li tout kò l, tout kò l ekspoze, ou gen kouraj, ou vann li vre, ou gen kouraj w ap vann bout pantalon, oh, ah, Ayiti se peyi ki fè cho, Ayiti gade moun yo se rad kole yo bezwen, sa se bagay ki konsène moun ki renmen rad kole, men m pa ka kretyen pou m ap apiye moun k ap met rad kole, m pa ka kretyen pou m ap okipe moun k ap met bout pantalon, ou wè mwen menm nan biznis m ap fè la, m gen moun k anndan legliz ki rele m ki di m si m voye pantalon chire yo, se pap pap y ap vann. Ebyen m vin di w yon bagay, m pa, m te zanmi lemond, men m pa zanmi lemond ankò. Lemond pa fè m byen, lemond fè m soufri, lemond fè m kriye, e si m kretyen se pou m kretyen tout bon, paske lè m pa t kretyen, m pa t on kretyen, lè m pa t kretyen m t on demon, e m t on demon tout bon, tout kote m te pase, m t on monde tout bon, m te parèt kòm on ipokrit, kòm yon fi k t ap fè sa k pa t bon devan Bondye, kòm yon vrè fònikatè, jounen jodi a m on kretyen, se pou m on kretyen tout bon. Ou pa ka fè mache monte desann, w ap di konsa non w pa dakò pou prezidan legalize gason a gason, epi pèpè w yo se pèpè omoseksyèl yo ye. Alò kijan w te ka konprann ke priyè w fè monte devan Bondye? Bann mechan, bann ipokrit. Lè yon pwostitiye kanpe, l ap preche ki eta l te ye Bondye chanje lavi l. Lè yon masisi kanpe, l ap temwanye, l ap di ki eta l te ye Bondye chanje lavi l. Nou kondane moun sa yo. Nou di moun sa yo pa moun ankò. Devan je yo, moun sa pa moun ankò. Ebyen, Dieu soit loué. Menm jan Bondye pa t wè Ann, Ann pa t twò pa bon pou l te ba l pitit la, ebyen se konsa gen anpil moun ki te dèyè nou pa t vle wè yo, nou kite yo dèyè, Bondye pral leve yo. Paske nou menm nou anndan legliz, se ipokrit sèlman, mete jip long sou nou, anba jip la plen mari moun, plen peche, ipokrizi. Ban m raple n de yon bagay. Ou wè lisifè, satan le dyab, se pa t fònikasyon l te fè non ki fè Bondye te chase l du syèl. M ap fè w konn sa byen. Se pa t fònikasyon ni adiltè l te fè. Li te ògeye. Anpil nan nou menm kretyen nou ògeye. Si yon moun vin kote nou la, li ta di nou Bondye di pou kite fè yon bagay ki pa bon, n ap joure moun nan paske nou santi nou twò kretyen. Moun pa ka vin obsève nou, moun pa ka egzòte nou paske nou santi nou twò kretyen. Ebyen, David pa t santi l twò wa non, pou l pa t wè ke l te nan peche lè pwofèt Natan te vin kote l. Nou menm kretyen nou ògeye, nou ògeye. Se sa k fè nan figi Bondye, nou fè sa nou vle, nou fè voksal nou vle, men je nou, men je Bondye. Ou pa ka di m ou se kretyen, w ap vann fo cheve, w ap vann makiyaj, w ap vann bijou, w ap vann pèmanant, w ap vann kolye, w ap vann bagay ki pou mete moun nan pou peche. Lè fini ankò ap vin di konsa w se kretyen, ou pa ko kretyen, paske si w konn yon bagay pa bon pou ou, ou pa mete l, ou pa ka ap vann li, ou pa met pantalon sou ou, men longè jip ou, lè fini w ap vann pantalon, ipokrit, men repanti, Jezi ap vini, nou fè pitit Bondye soufri twòp. Nou fè pitit Bondye soufri twòp. Kretyen w ye w ap vann fo zong, hein, w ap vann bijou, lè w di moun nan konsa non se kretyen w ba, ah pitit pa gen bagay konsa, ah pitit pa gen bagay konsa, bann idolat, bann idolat, nou renmen lajan, e m ap fè nou konnen jodi a, se pa sèl manbo yo, se pa sèl pwostitiye yo ki gen pou al nan lanfè si yo pa repanti, ou menm tou a tout jip ou long nan, pase ipokrit pa al nan syèl tou. Men chanje pou de bon. Nap di aba nou pa vle fanm a fanm marye, gason a gason marye, epi se nou menm kap vann rad yo. Ou pa ka di m ou se kretyen wap vann koulè pou moun chanje koulè. Ki kalite kretyen w ye? Wap vann tout bagay kap met moun nan dezalòd, wap vann bagay imoral. Se kretyen w ye men konfòme w, men chanje w, men mete bagay byen sou ou, men konpòte w byen. Bann figi, on bò dwat, on bò goch, non, lè w se kretyen w dwe gen on sèl figi, figi a dwe dwat devan prezans Bondye. Alò kijan w te ka konprann Bondye t ap pran plezi nan ou? Hein? Ou pa mete l vi, ou gen on mouchwa k gen 50 ne nan tèt ou, lè fini w ap met fo cheve, ou konnen l pa bon. Ou konnen l pa bon, epi lè w wè ou gen w ap vin di l Jezi ap vini, di tèt ou Jezi ap vin dabò. De kretyen sitirè, fanmi w mèt ap fè dezòd, fanmi w mèt ap fè bagay ki pa bon, ou fèmen je w pou w ap kritike yon lòt, pandansetan lòt la gen kouraj pou l preche, li gen kouraj pou l vann peche a, pou l lage l, pou l ekspoze l, pou l mete l deyò, epi pou lavi l chanje. Bondye gentan pase a moun nan wi, epi ou menm ou gen w ap kritike l. W ap kritike l, pandansetan ou menm ou pa dwat. Jodi a m vin di w pou kite ipokrit. Jezi ap vini repanti kounye.